Lank Sansyèl. Se yon revelasyon pou ane 2023. L ap difisil pou w ap pale de slam, pou w ap pale de slamez yo, pou w pa site non potorik fanm sa. Kòman nou ye tout moun? Byenvini sou chanèl Slap Haiti a. Kòm dabitid, chak ane depi nou rive nan peryòd sa, nou toujou fè yon bilan de ane an. Enben, nan videyo jodi a, nou pral pote pou ou 10 slamez ki te pi enfliyan sou ane 2023. Anvan n kòmanse, pa bliye al abòne a chanèl lan. Fè sa kounya. Vwala, mèsi paske w abòne ansanm avèk nou. Nou pral antre dirèk nan videyo nou pou jodi a. Nou pral prezante w 10 slamez ki te pi enfliyant sou ane 2023. Slap, nou travay pou slamè yo, n ap travay pou slamez yo, toupatou nan peyi a, kèlkeswa zòn ou ye an, kanmenm n ap genyen je sou ou. Dizyèm slamez ki nan lis sa, se Lindiana la slameuse. Li fèt 13 dawout 2003. Lindiana viv Okap, li se vyolonist, piyanist e s on pasyone datizay. Li te trè prezant sou rezo sosyal yo pandan tout ane an. Li soti 2 pwojè, ladan yo 2022 an mòd lòk pou Ton Amour Maman Chérie, se 2 pwojè ke l ta pral soti pou ane 2023. Rosanbert Plume d'Or se yon eslamez ki soti nan Nip peyi a. Li te patisipe nan premye konkou slam inivèsitè ke SLAP li menm li t ap òganize mwa ki sot pase la. Enben, li te trè trè aktif e prezan sou rezo sosyal yo. Li soti plizyè pwojè pou ane a. Se yon bèl nanm, yon bèl atis, n envite w al swiv li toupatou sou rezo sosyal yo. Angel L'authentique, menm jan avè m, ou t ap tann plis de Angel pandan ane 2023. Se domaj, nou jwenn sèlman 2 tèks pandan ane an. Amour Éclipsé, ke l ta pral soti debi ane 2023, e san bliye Lè w manyen m, yon kolaborasyon ansanm avèk Joslam. Angel se youn nan slamez ki te trè prezan, li pèfòme divès kote nan yon fason oubyen nan yon lòt, se youn nan non ki te site plis nan sektè a. Angel s on bèl talan, nou swete l travay plis, fokis sou tèt li pandan ane 2024 lan pou l kapab pote plis bagay pou nou menm k ap konsome slam, pou nou menm ki renmen atis la. Slamarly le cerveau d'or, yon non n ap tande lontan nan sektè a. Li pa janm sispann grandi chak jou k ap pase e nan chak tèks ke li e pote e pou nou. Donk se toujou yon Slamarly ki ap pwogrese. Ane sa a, li soti plizyè pwojè, ke se swa an solo ou di mwens an kolaborasyon. Li te soti DSU pou kont li, diferan spesyal inik, e youn an kolaborasyon ansanm avèk Curry Black, Rêve d'Or, e nou pa ka pa mansyone on trè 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 bèl pwojè ke l te patisipe, EP Dizon an, Encre d'Or, kote li te bèl e byen prezan sou youn nan tèks yo ke nou envite w al tande. Donk Slamarly se youn nan slamez ki te make ane 2023. Saïka Jaël. Saïka Jaël se yon slamez ki soti nan vil Okap. Li se yon jounalis e se yon talan ki konfime. Ane sa a, li te gen yon videyo ki te vrèman viral sou rezo sosyal yo, nan yon live pèfòmans ke l t ap bay nan show Carel la. Sikatris se tit tèks la. Li soti 2 pwojè pou ane a. Fòmani ki videoklipe San ou, Saïka se yon bèl talan, n envite w al swiv li toupatou, ou p ap regrèt. Slameuse Sika. Li gen sèlman 20 lane sou zo bwa tèt li. Li soti nan nòdwès peyi a, notamman Pòdepè, avèk plizyè fan sou rezo yo, sa ta pral ede l gen anpil anpil odyans. 2 pwojè li te reyalize yo se Pa vle n jije m, Mwen dezole, yon videyo ki vrèman gen anpil anpil moun ki te fon kout je gade l. Sika se yon lòt nomine ankò pou revelasyon ane an pou Slap. Se yon lòt bèl talan ke nou envite w al swiv toupatou, donk pa ezite, se sur w ap renmen atis lan, ou pap regrèt. Al swiv Slameur Sika tout kote. Lank Sansyèl se yon revelasyon pou ane 2023 a, pa gen dout nan sa. Dabò li ta pral fini twazyèm nan konkou nasyonal slam nan, ke Federasyon Ayisyèn Slam Pwezi an te òganize. Avèk anpil tèks de kalite, prezantasyon louwab, Lank Sansyèl te epate tout moun alawonnbadè. Li soti 3 pwojè pou ane a. Apriyori, Di l pou mwen, Je lève mon verre ki bèl e byen videyoklipe. Lank Sansyèl se yon talan konfime. Al swiv li, abòne ansanm avèk li toupatou. Negrès Kola. Negrès Kola pa janm pa la, toujou prezan, jamè absan. L ap difisil pou w ap pale de slam, pou w ap pale de slamez yo, pou w pa site non potorik fanm sa. Se vre ane sa li pa soti okenn pwojè pèsonèl, men albòm li an li pare, li nan wout, ret tann 2024. Nou pral gen yon albòm move move nan men nou. Negrès Kola ane sa, li te prezan nan tout gwo evenman ki t ap fèt yo. Swa slam, swa pou pwezi, literati kèlkonk, Negrès Kola te toujou prezan e li te reprezante sektè a avèk onè, fè valè tandans lan dinyeman. Negrès Kola te reprezante slam nan trè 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 byen. Negrès Kola se tout sa l ye a, se moun ki bay li kò e am pou slam nan kapab avanse e se youn nan slamez ki pi ansyen, ki pa janm dekouraje, ki ap batay pou entegrasyon fanm yo plis nan sektè lan. Chapo Negrès Kola! Ankwedò. Ankwedò se dorijin kapwaz. Ankwedò se dezyèm slamez ki te pi enfliyant sou ane 2023. 28 avril ane sa, kote l ta pral soti premye EP li ki pote non Dizon, avèk anpil bèl kolaborasyon, n ap raple w EP a li genyen 8 trak sou li ke nou envite w al tande kounye a si w poko fè sa, piske li disponib sou tout platfòm, donk ale ankouraje atis la. Se yon pwojè ki vrèman enteresan, n envite w al ekoute l e pa bliye pataje l. Ankwedò se yon bèl nanm, se yon bèl talan, ale swiv li toupatou, ale ankouraje l pandan n ap espere li pote plis bagay pou nou sou ane 2024 la. Mwen konnen kounye a ou enpasyan pou konnen kiyès ki slamez ki te pi enfliyan sou ane 2023. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, Slap Haiti, e kite yon kòmantè anba videyo an pou slamez pa w lan. Slamez ki te pi enfliyan sou ane 2023 se Poète Noël. Vrèman, li domine ane 2023. Poète Noël se slamez ki te pi enfliyant sou ane 2023. Vi avèk reyalizasyon l, vi avèk prezans li, vi avèk jan l te enpakte ane an nan tout entegralite l. Jiyè 2023, Poète Noël ta pral soti yon albòm avèk 12 track abreje. E nan albòm sa, li ta pral genyen pou pi piti videyo. Poète Noël, vrèman, nou pa genyen mo pou nou kapab felisite l pou jan li vann slam nan. N espere sa pa kanpe la, n espere chak jou pi plis, li kontinye travay, li kontinye fè valè sektè a, li kontinye jan ke l kòmanse a. Nou konnen bagay yo difisil, men depi ou gen detèminasyon, depi ou gen volonte, pa gen anyen ki kapab enposib. Poète Noël, tout ekip staff lan mete chapo devan w pou reyalizasyon w pandan ane 2023, e n ap tou pwofite al di tout moun ki ap gade videyo sa, ale abòne, ale swiv powèt lan tout kote, paske li bezwen sipò nou, li bezwen nou ankouraje l. Vwala, se la n ap met yon bout avèk videyo a pou jodi an. Nan videyo sa nou te pote pou ou 10 slamez ki te pi enfliyan sou ane 2023 a. Pa bliye kite kòmantè pa w lan, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Non pa m se Jonas Beltini. Slap!